Mwen di l e m ap redi l ankò. Fanmi gason se benyen yon bò kite yon bò. Pa gade sou mwen, mwen menm ki gen bon fanmi gason. Pa gade sou mwen k ap fè elòj fanmi gason. Sa k rive Vanessa Fanfan Benjamin ansanm avèk fanmi Lionel Benjamin an, se vrè sa n ap viv nan kominote ayisyèn nan. Moun ki enpòtan pou yo se pitit yo a. Madanm pa enpòtan. Pitit pitit pa enpòtan. Lafami gran nèg, lafami gwo sesi, gwo sela, se konsa yo wè l. Moun santi bon, anpil moun ap kritike madanm nan paske l pran rezo poutèt sa l ap viv la, ebyen, aprè 2 zan, pou non sèlman l pèdi mari l, epi pou nou menm, fanmi mari a, pou n ap di l kalte pawòl sa yo, premyèman, nou kesyone patènite dezyèm pitit la. Si se mache w konn ap mache pran moun, ou pa konn sa rele lavi maryaj, ou pap konprann sa l ap di a. Si w pa t janm te fè efò nan lavi w antanke fanm pou w konnen ou pa t vin met responsabilite w sou byen gason, ou te konn toujou al lekòl pou fè afè w, ou pap konprann kòman l ap soufri jounen jodi a pou 2 grenn dola. Come on! La famille Benjamin, ke tout popilasyon an ap gade nou antanke moun ki modèl, pa vin kite ti koze lajan ta vin divize la. Se le moman pou n mete tèt ansanm. Moun mwen yo, bagay la gaye sou tout rezo. Mwen menm li fè m mal anpil. Pawòl sa yo pa ka fè w mal. Yo pa ka pa fè w mal. Ann tande. Ann tande seri de koze pou di m. Maya ap fèt dèyè do Mika nou pa menm konn si se pitit Mika. M pèdi Mika ankò. Lè avoka m di oh Monsieur Benjamin j'ai bien compris vous questionnez la paternité des enfants on arrivera là. Poutèt kisa? Pou 2 grenn dola? Pou grenn mizik? Non, li pa fè sans. Li pa bèl. Mika te reprezante twòp pou popilasyon ayisyèn nan pou divizyon vin fèt pou lajan. E m s on moun ki konn li entre les lignes. Si jounen jodi a nou kanpe, frè Mikaben ap mande madan Mikaben pou l siyen pou mizik yo, se paske nou konnen madanm nan gen tout dwa l, li gen 100 pou 100 dwa ladan l. Se pa mwen k ap di l. Se nou menm ankò k ap di l. Sasyon avèk frè Mika e li oze di m ke fòk mwen siyen tout mizik Mika yo ba li. Li di m ke si m pa siyen tout mizik Mika yo ba li kisa legacy pa misye ap ye. Lè m di misye, lè w di m fè sa, sa vle di se pou m ba w legacy frè w pou ou menm ou ka gen yon legacy. Pa vre? Li di m legacy Mika se figi l avèk repitasyon l. M pèdi Mika all over again lè l di m sa. Wi. Apre sa, ou di m, oh, Mikaben pa t pou Mika, Mikaben se pou mwen l ye, Mika se figi Mikaben li te ye. M pèdi Mika ankò. Sa vle di ke lè yon moun ap reflechi, ou pa konn kisa ke. Kòmsi m santi doulè madanm nan. M pataje doulè madanm nan. Si w ap mande pou siyen mizik yo, se paske w konnen madanm nan gen tout dwa l. E jounen jodi a, l ap kriye lanmò a de fwa. Ou wè se lanmò, se lanmò k mechan. Madan Mikaben t ap viv yon vi ansanm avèk Mikaben nan kay kote lajan ou kapab wè pa t kòmsi sant denterè yo. Kote se lanmou l te ye. Alò jounen jodi a, lè w gade w wè kòm Mikaben mouri, madan Mika ansanm avèk 2 pitit li yo sipoze se le passé. E se la l dwòl la, se sa k rele la famille haïtienne. Yo renmen w, yo avè w, sa m rele fanmi gason an, kou gason an pa la ankò yo pa bezwen w. Sa se moun mwen di w ki gen, ou gen dwa gen tout lajan gen, ou gen ti mantalite plat. Wè mwen m ap di l e m ap redi l. Gen seri de bèlmè m konnen ke mwen menm gen youn ladann tou. Depi w di l se pitit pitit li, li pa bezwen konnen. Li di w, e ou pou pa t al nan chen, e ou pou pa t al nan chat. Depi w pot pitit pitit ba li l ap pran. Wè sa, Sa se moun. Afè pou se gran nèg ou menm, ou gen non, ou gen legacy, o wi, m pa konn si sa se pitit mwen, o depi w mouri, tout bagay fini, se bagay tè a tè. Wè la a, li pa lyen familyal ankò, e wè la a mwen menm Lynn, mwen kòmsi mwen wè l, tout di moun ap di se la grande famille, sa se yon fanmi pov, se yon fanmi plat. Si se vrèman sa madan Mikaben ap di yo se verite, wè fanmi Lionel Benjamin, nou lèd anpil devan moun eklere yo. Zafè legal nou pral pale 50 50 m pa rantre ladann. Men mezanmi! Si se pa bagay ti grangou k ap regle la, kòman n ta fè di m ti kòb GoFundMe an pou nou ta vin zizye nou ap bat pou sa, on afè de 246 mil dola? Kote madanm nan gen 2 timoun nan men l? Kote menm dèy li pa ka fè? Ti lajan sa pou n ap rantre ladan l, si n ta kwè sa Vanessa ap di a se verite, e? Pou le moman la, konvèsasyon au point de vue légal, se kòb GoFundMe an ke yo ta renmen ke mwen remèt tout kòb GoFundMe an bagay sa yo paske nan tèt yo 50 pousan kòb GoFundMe an te dwe ale a yo menm. Donk se la nou ye. Bon nou pap kontinye konvèsasyon an paske ti. Kòb GoFundMe sa, èske nou sonje, pèp ayisyen pou moun ki gen memwa kout yo, èske nou sonje sa l te ye? Se te Carolane ki te vini avèk lide sa, kote nou tout nou t ap bay Mika love, kote gen anpil moun, tankou moun tankou m yo, nou te santi n te koupab pou jan n wè l mouri, en. Li te konn ap chante pou peyi. Ebyen, Carolane kisa l te fè? Li di ba l fon GoFundMe, at least, on ti kòb a rete pou peye inivèsite timoun yo, timoun yo va pa pèdi nèt. Sou ti kòb sa la, pou la grande famille Benjamin, pou zizye nou ta bat sou li, pou n ap mande sa pou nou tou, waw. Se bagay grangou k ap regle la. E se sa nou pa vle m di l la. Si nou renmen pitit gason nou an tout bon, nou ta renmen kite Mika repoze an pè, au point de vue légal, jiridikman, zafè Ben nan, Mika Ben n ap di 50 50, m pa konn kòman lalwa ap jere l. But de gras, sonje l gen 2 pitit pitit, sonje l gen yon madanm ki te pase nan lavi nou. Pa moutre nou se fanmiy gason, depi pitit nou an pa la ankò, nou pa bezwen konn Kòmsi tout lòt timoun, tout lòt ti san, se menm jan tankou, se menm jan tankou ou te kapab genyen, Mikaben te kapab fè pitit ansanm avèk yon sèvant. Jounen jodi a nou t ap gade sèvant lan latèt opye pou nou di konsa, pitit nou an pa t ka pran moun sa a, nou ba l on ti kòb, nou fè l al andeyò, nou di l pou l pa janm pale bagay sa a. Sa fè wont, sa fè lèd. Ou menm m ap tann ou ki pa dakò. Tout moun serye, nou tout n ap kanpe ansanm avèk Vanessa. Wi, jodi a se li k pèdi. Tout lòt moun, nou menm e lajan n pèdi, n pa pèdi. E li k ap kriye. E li k ap kriye dèy li. Aprann konnen, lè yon gason marye, li kite manman l, li kite papa l, li kite frè l sèl, li dwe al viv avèk madanm ni pitit li. Sispann fè pitit pou n ap di n ap fè pitit pou do n poze, non. Ou pa fè pitit pou do poze. Ou fè pitit paske w te bezwen pitit e se nòmal pou w okipe pitit ou. Pitit pa kanè bank. Aprann konnen nan jèn aj nou, lè nou fè pitit, pou nou sere yon bagay de kote pou lè nou vyeyi, pou nou kapab fè vi nou. Pitit la, ki renmen manman l, ki renmen fanmi l, se tou nòmal pou l okipe l, pou l ba l sa l bezwen. Men, yon manman, yon sè, ou pa gen nil dwa pou ap rantre ka moun yo, pou ap vin gade relasyon yo, pou ap fouwo tout longè, depi w wè l marye a, l dekole avè w. Aprann konn sa jodi a. Si w pa t konnen, nou konnen l. Nou pa gen pou n ap foure bouch nou nan relasyon moun. Nou pa gen pou n ap di l pitit li, li lè pou l fè pitit. Nou pa gen pou nou di, o frè nou an chita, pitit mwen an chita l ap okipe fanm. Li granmoun, li fè sa l vle a lajan l. Sispann kite zizye nou bat sou sa moun nan te travay. Lè w fè pitit, se sa k rele child support nan peyi etranje. Se yon dwa pou w okipe timoun nan. Jounen jodi a kite Mikaben repoze an pè. Kite sa Mikaben genyen yo pou madanm ni avèk 2 pitit ki pral viv pou kont yo. Tout moun kap di yo pèdi, m pa wè yon moun pèdi paske nap goumen pou lajan. Vrè moun ki pèdi a se madan Mikaben ak pitit li yo. Sa se pawòl pa m, se konsa m pale. Si w pa dakò a sa m di a bwè pwazon. Pa vin jigote la. Dayè m fin pale yon moun ou mèt di sa w vle. Pa bliye cheve k nan tèt m an. Li soti nan Beauties for All. Ou menm ki bezwen Beauties for All, pran telefòn ou, konpoze nimewo telefòn yo a. Ale sou website yo a, konsa w ap jwenn tout cheve Beauties for All yo. Degaje w wi, m konnen w renmen bèl cheve k nan tèt mwen an deja. Li pa lòt ke Beauties for All. Pou w jwenn yo nan telefòn ou kapab konpoze 404 804 56 23. 404 804 56 23, mwen mete website la pou nou. Kite timoun yo al fè vi yo ak madanm yo ak pitit yo. Si yon bagay pase, reziye w! Moun nan gen vi l pou l fè. Se te Lynn pou ti koze ak Lynn. N a tande m ankò. Babay tout moun.